Salitasyon pou nou tout, byenvini nan emisyon Reyaksyon, kote jodi a nou pral reyaji sou kèk tabou ki genyen nan entegrasyon medam yo nan sosyete a. Men avan, si w pa t ko abòne a chanèl YouTube nou an, fè sa kounye a, monte, tape Haiti TV Network, aktive klòch la, konsa w ap ret konekte a tout sa Reyaksyon ap gen pou l pote pou ou. Sijè jodi a se sou kèk tabou ki genyen nan entegrasyon medam yo nan sosyete a. Se jodi a nou pral debat sa, men avèk yon gwo bout VFK ki nan kay la, ke n ap di bonswa epi byenvini. Bonswa Fanounou, se yon plezi pou m avèk ou jodi a, e se yon plezi pou m nan Reyaksyon. M panse n gen anpil koze n pral pale. Jan w di l la, Mimi, nou gen anpil koze ke nou pral pale paske sijè a se entegrasyon medam yo e se sou tabou yo ke nou pral pale. Donk, pale nou de kiyès Mimi ye. Mwen se Mirlande Louis, âgée de 23 ans. Mwen se kadèt fanmi m e mwen se bassiste. Fò m fyè pou m di l, mwen se bassiste, mwen se Pétionvilloise. Wi, se sa. E pandan w ap pale de fyète a, ou se basis. Atansyon, se yon fi. E n ap viv nan sosyete ayisyèn nan kote ke fi gen bagay pa yo pou yo fè, sa sòti depi nan fanmi nou. Fi gen bagay pa l li fè, gason gen bagay ke l fè. E nou jwenn fi ki jwe gita, oke, gita solo, nou jwenn fi ki renmen jwe pyano, ki chante, tou sa, men jwe batri, jwe gita bas se yon bagay m pa, bon, pa mwen menm pèsonèlman, men sosyete a poko fin aksepte pou yo wè fi nan yon seri de domèn. Pale m de eksperyans sa a, yon Mimi ki basis. M ka di premye eksperyans ke m fè, se te Carrefour. M t al jwe Carrefour. Lè m fin monte stage la, moun yo ap rele paske yo wè se fi. Lè medam yo fin jwe, pou kiyès y ap mande? Basis la. Mwen menm ki yon ti jan timid, tou sa, parèt m fè yon bagay, se anmwe, anmwe. Mwen tèlman emu, se yon bagay grav. Èske se gason oubyen èske se fi oubyen se tou lè de gwoup moun yo ki aksepte w? Anfèt, mwen toujou jwenn gason. Ok. M toujou jwenn gason k ap monte. Mwen m pa konn si se yon tabou, bon, n ap pale de tabou, m pa konn si se yon tabou medam yo gen nan tèt yo. Depi nou fin jwe, espesyalman mwen menm, depi m fin jwe, se mesye yo k toujou vini. Medam yo ret nan yon ti kwen, m pa konnen sa k pase, si se yon lejann y ap gade a, si se yon bagay, yo pa ka kwè l. Sa ki petèt flou, oubyen ann rete nan mo tabou a. Ok. Fi yo kore medam yo wi, men ou pa santi l. Se pa tankou yo pral kanpe devan pou di w ke, a, ou te byen jwe wi. Yo gen dwa sou paj Facebook yo, a, manzè te byen jwe, oh, m sezi, l te byen jwe. Men se pa tankou, bon, ki pa jeneral, paske gen fi k ap vini k ap di w, oh, m te renmen sa w te fè a, m felisite w. Men gason yo menm depi bagay la bon, li bon, san bliye ke gen gason ki pa fin aksepte l tou. Egzat, wi. Men mesye yo toujou ban m love la plis. Yo mete w anlè. Men pale m de paran w, paske w konn sosyete a, li pa limite. Pale m de paran w, kijan fanmi w wè sa, tou sa. Ok. Tou dabò, m ap di ke paran m se yon, ok, m leve nan fanmi kretyèn. Ok. M pa vle di w ankò la. Paske depi w nan fanmi kretyèn, yo gon jan yo sentre w. Yo gen règ yo. Egzakteman. Lè pou m kòmanse nan bas, pandansetan, m ap salye yon moun ke m p ap janm bliye nan vi m, ki se Bichara Pierre. Se li menm ki te kòmanse avè m nan bas la, tou sa. Lè pou m al aprann bagay sa, fòk frè m nan la avè m. Si m fè 6 pou 6, wi, si m fè 6 pou 6, frè m nan fè 6 pou 6. Èske w kwè e siveye? Siveye oubyen, men on jan balanse, paske pou mwen se yon sòt, se yon pwoteksyon, men ki petèt egzajere, m pa konn si m gen rezon. Bon, petèt, men nan tèt yo se pwoteje y ap pwoteje m. Mwen konprann sa, paske an Ayiti, fòk paran yo siveye, sitou jèn fi, ou konprann. Men, pafwa yo konn ale. Ou santi l te twòp. Egzakteman, li te twòp. Se paske m renmen tèt mwen tou, pou m ka di sa, se paske m renmen tèt mwen ki fè m pa. Ke w te pèsevere. Egzakteman. Men, sa vle di w, pandan ke m panse ke w fè anpil eksperyans jiske la, èske yo tou, yo dakò, yo wè evolisyon ki fèt, tou sa, èske yo apresye sa, an un mot? Pou le moman, m ka di yo dakò, yo apresye, paske yo wè kisa m pote. Se pa kòmsi al vagabonde, tou sa. yo dakò, yo aksepte. Ok, bon sa li sipè paske gen paran ki panse ke se met timoun nan fèmen l nèt, ok, ki pral solisyon an. Pa kont nan ka pa w la, e yo dakò kanmenm ou ale fè l menm si yo mete on siveyans, men kanmenm yo dakò e ou menm ou arive pèse. Men m gon kesyon pou Mimi. Èske Mimi feminis? Èske Mimi antre nan mouvman feminis nan jan nou fè l pa bò isit? Bon, fò m pran san m pou m reponn kesyon sa, sa paske, wi, paske e an Ayiti bagay yo yon ti jan, m pa twò byen konprann. Ok. Mwen menm, m pa aksepte pou yon moun ap di, Mimi, se gita sa pou m manyen, m pito ble a pou ou, m pa vle wouj la, non. M pa aksepte sa. Se mwen menm ki pou konnen ble a, egzakteman, sa m renmen ak sa m pa renmen. Si m ap pran egzanp de mennaj oubyen bagay santimantal, si gon bagay pou nou diskite, n ap mete l kat sou tab. Tankou de granmoun. Egzakteman. Sa w panse de sa, sa w panse de sa. Men afè Mimi, non, bagay ou sipo, non. Non, m pa ladan. Toujou nan menm sosyete a, m te di nan debi an ke yo wè ke fi a ka fè sa, gason an ka fè sa, sa vle di ke gen de bagay ke fi an l ap plis retwouve l, pou m pi fokis nan sa, w ap wè gen fi ki ta byen renmen antre nan domèn, ann di, yon mekanisyèn oubyen nan jeni sivil, men li al antre dirèkteman nan kesyon de sekretarya oubyen administrasyon jis paske li se sa ke sosyete a ofri l kòmsi e la l kay. Pa kont, li gen manman l ki te gen dwa gen biznis, yon egzanp konsa, e ke li al pran dè etid kanbyen menm, epi li fòme tèt li jis pou li monte e level biznis lan. Non, li prefere antre nan kesyon de yon seri de domèn ki m pa jije ki mal, men moun nan, li e kòmsi l fèmen tèt li. Wi, paske an Ayiti, depi ou wè moun nan al aprann jeni sivil, yon fi al aprann jeni sivil oubyen mekanik, m pa ka konprann bagay sa. Depi y ale, kòmsi yo kondisyone tèt yo, se metye gason. M pa ka konprann bagay sa. Se metye gason. Depi yon fi manyen bas, oh non, bon. Mwen menm, ti dwèt mwen konn wouj, li konn vè, li konn jòn, chanje koulè, m just pèsevere. Depi w renmen l, w ap rive, se pèsevere l ye. Wi, m dakò totalman sou pwen sa ansanm avè w paske nou tou lè de, ni fi a ni gason an gen sèvo. Se vre ke fi a pa ka leve yon sak sèl, li pa pral di e ke wi m ka fè l, m ka fè l, men nou tou lè de nou gen sèvo. Sa vle di sa ka rive ke ou renmen, ann di jeni mekanik, e ke mwen menm m renmen l tou, e ke m pèse ladan l. E ki sètèn fwa, fò m fè ti djòlè sa, ke fi a konn plis jwenn li ou plis santi ke fi a ka fè l entelijamman, ou santi fi an ladan l. Menm si nou aksepte ke jiska mentenan, e w ap wè gen de fi avèk yon gason, li gen dwa rive nan yon travay, e ke se fi a yo rejte. Non, yo rejte. Epi yo pran gason an sou pretèks ke bon, yo plis wè gason an nan domèn nan. M pap kontinye, fò m poze w yon lòt kesyon, Mimi. Avan w kontinye, fò m di bagay sa, menm si m pap site non moun nan. Ok. M pap site non moun nan. M sonje 31 desanm 2017 ou 2018, m pa sonje, m gen pou m al jwe yon atis renome. Ok. Puiske se yon fi, yo pa pran m. Poukisa w konnen? Te gen swa yon repetisyon ou de repetisyon k ap fèt, yo di fòk moun nan tou konn mizik. Ok, m dakò, fòk moun nan tou konn mizik la, sesi, sela, sela. Pandansetan, gason an vini fè de repetisyon an, yo pran l. M pa konn si se paske m se yon fi, a di yo limite kapasite m. Yo limite kapasite m. Sa vle di m pa ka fè l. Sa ke n ap mande. Tout sa yo se leson, alò. M ap pran leson epi m ap kontinye, epi. Sa ke nou jije ki enjis e ke n ap mande pou. Egzat. Nou, anfèt, m pa vle antre nan lojik pou m di m ap mande egalite, m ap mande e pou yo respekte dwa fanm, tou sa. Paske m fèt avèk potansyalite m. Sa k fè mwen fè tèl bagay, se paske m renmen l. Donk, si m renmen l, m ap bay tout mwen menm ladan l. Egzat. Mimi, yon lòt kesyon. Èske Mimi reyisi? Paske gen reyisi nan lavi epi gen reyisi vi w. Èske w ka di Mimi reyisi? Bon, m ka di pou reyisi vi a, mwen apèn kòmanse. Men pou reyisi nan bas, e m ka di wi, mwen reyisi paske se sa m te vle. Pou lè m rive yon kote pou m ap enpresyone moun. Menm si e pou kesyon ekonomik lan, li poko asime twòp, li poko asime. Pa egzanp, m ta renmen gen yon lekòl kote m ap ede medam yo pou yo aprann bas, men gen konn mande m ni, men akoz m poko ka pèse vre, m poko ka fè l. Se rèv mwen sa, pou m ta wè m ap ede medam yo. Gason tou, men m plis anvi kore medam yo. Ou konprann? Wi, wi. E m panse ke gen anpil medam, gran medam ki nan sosyete nou an, ki ka fè sa, pa egzanp. Wi, ki ka kore w, byen si. Egzakteman. M ap pale de ministè fanm avèk ONU Fanm. Ka fè yon pakèt travay. Egzakteman, egzakteman. M panse yo kapab sipòte Mimi nan kad sa, paske konesans lan ou ta renmen transmèt li a de jèn fi, jèn gason tou ki renmen metye a. Pou e pa sèlman Mimi ap pale, fò m ka pale de Fanounou tou. Non, nou pa rantre nan koze sa. Ah, ben ok. Antouka, mesye dam, n ap pran yon kout poz, men pa bliye abòne a chanèl YouTube Haiti TV Network la. N ap tounen. Medam yo pa bezwen pè entegre yo nan sosyete a. Paske nou gen sèvo medam, nou kapab, nou kapab, se pa san rezon y ap di ke fanm se poto mitan, se pa san rezon. Nou gen sèvo, nou kapab. Pa kòmsi bòne lespri nou pou n ap di ke m pa ka al aprann mekanik, m pa, il suffit ke w renmen l, ou renmen l, depi w renmen l w ap reyisi. Tankou mwen, m renmen bas la, se m pa jwe l. Nou pa bezwen ap bòne lespri nou pou nou di nou ke n pa kapab, nou pa sesi, nou pa sela. Nou kapab medam. Ok? Men èske pa bliye ke nou menm nou gon seri de zuzu pa bò isit. Ou panse yon fanm ki mekanisyèn a zong long li pral fè travay sa? Sa son pwoblèm. Bon, tout sa se pwoblèm psichik yo ye toujou. Paske yo bòne lespri yo. Yo bòne lespri. Tankou mwen m jwe foutbòl. M jwe foutbòl. M jwe bas. M pa nan bòne lespri m renmen l m fè l. Wi. E konsa li ye. Se te konsa n t ap reyaji nan emisyon jodi a, jan m te di nou avèk yon VFK. Pa bliye tèm nan se te sou kèk tabou ki genyen nan entegrasyon medam yo nan sosyete nou an. M pa konnen si Mimi ap di nou de mo. M ka di ke si moun yo bezwen m, yo ka ale sou Instagram, y ap tape Mimi Bass, Facebook Mirlande Louis, Twitter Mimi Bass. E si yo bezwen nimewo telefòn mwen, se 46 21 45 24. 46 21 45 24. M ap tann nou. Mèsi Mimi, nou ap fini, men se byen malerezman paske chak bagay ki kòmanse gen yon fen. Nou ap rewè ankò nan emisyon Reyaksyon sou pa. abòne a chanèl YouTube la, fè sa, tape Haiti TV Network, aktive klòch la. N ap rewè ankò, se te yon plezi pou mwen. Mimi, orevwa ou menm. Bye bye. Bye bye tout le monde.